Bonjou Guy Bernel, e bonjou Bob. Efektivman, sitwayen an yè, li pale avèk mwen. Ebyen, pale a peyi a, kisa k te pase Santo Domingo pandan ke ou te retwouve w avèk fanmi w, sa k pase? Dakò. Toudabò, n ap remèsye Radio Caraïbes ki ban nou antèn li pou nou fè pase mesaj nou, pou nou kapab temwanye sa ki rive nou. Sa ki rive nou, li ekstrèmeman grav. Li grav paske nou menm, nou se yon antreprenè ann Ayiti. Mwen se direktè jeneral Enprimri Destima ki twouve l la nan Maglwa Anbwaz la. Mwen te genyen pou mwen antre an Repiblik Dominikèn jedi. Efektivman, jedi, mwen travèse fwontyè, mwen tcheke nòmalman, fè papye pou machin mwen, tout bagay oke. Mwen te genyen avèk mwen madanm mwen plis bòfrè mwen ki se Faniola Ozias e Landy Junior Ozias, nou t ap antre an Repiblik Dominikèn. E lòske nou rive, n ap fè wout la, se bòfrè m nan ki t ap kondwi. Epi nou rive nan yon zòn ki rele Okoa de San José, nou kanpe pou nou al manje. E lòske nou kanpe pou nou al manje, lè nou fin manje, m di bòfrè m nan, ban m kondwi paske ou pa ka fatige kò w pou tout wout lan nèt. Ban m kontinye. 10 minit aprè, mwen wè yon djip CRV, yon djip Honda CRV ki ap tante double m. Men, kòm etan done kote m wè l ap double m nan li enposib, m pa kite l double m, m peze avè l. Epi lòske m vin jwenn kote pou m kite l double m, kòm se pa kous m ap fè, ebyen m kite l double m. Imedyatman l fin double m, li pa kouri ankò. Li pa kouri fò ankò. E bò pa m nan, se li, li oblije, li okipe tou de liy yo. Li nan mitan, sa vle di menm si m ta fè agoch, m p ap ka pase, si m fè adwat, m p ap ka pase. E nan lòt bò kwazman an, chaje machin k ap antre. Donk, etan done ke mwen vin twouve m nan yon enposiblite pou m franchi, pou m fè autre chose, e lè m gade, kisa yo vin ap fè m? Yo vin ap fè m siy pou m kanpe. Lè m gade, mwen wè se lapolis, moun yo gen kepi, yo gen inifòm, tou lè twa abiye menm jan. M di, non, la, m pa gen pou m krent anyen, mwen ralanti. Imedyatman yo wè m ralanti, yo kanpe devan m nan, yo kwaze machin mwen, epi twa nèg desann, m ap di twa polisye desann, yo rale zam sou nou, yo rale m sou volan mwen menm, yo mete m nan machin pa yo a, epi yon lòt monte volan machin pa m nan, ansanm avèk madanm mwen, avèk bòfrè m, yo fè yon wout kontrè. E mwen menm, yo pran mwen, yo kouri plis de 3 zè de tan e demi, y al lage mwen yon kote ki rele 59, prèske Santiago. Donk, madanm mwen li menm avèk bòfrè m, yo pran yo, yo al avèk yo, yo retounen Okoa, yo antre yon kote avèk yo, yo kouri plis de 2 zè de tan e demi, yo lage yo bò yon falèz e yo pran machin nan, yo ale avèk li. Yo ale avèk tout, tout, tout sa ke nou te genyen. Donk, sa ki pi grav, menm yon kachne ke m te gen nan figi mwen, yo pran l. Mwen te genyen tenis nan pye m. Dominiken yo pa jwe. Mwen te gen tenis nan pye m. Mwen te gen tenis nan pye m, yo pran l. Mentnan, imedyatman yo pran m nan, m pral konprann se yon kidnaping, se lòske yo peze tèt mwen desann pou m pa wè kote m prale. E anplis de sa, yo pa mete m chita konfòtab dèyè a, yo mete m, yo lonje m tou long kote lè w chita nan chèz dèyè a, pasaje yo, nan mitan kote w mete pye w la, se la yo foure m anndan sa a. E m te vrèman enkonfòtab, ebyen m pase yon move moman, move moman, paske ke nèg ki dèyè a avèk mwen an, li friz mwen, li foure yon chemizèt nan tèt mwen, m pa wè kote m prale. E sa ki fè m twouve m nan sitiyasyon sa, se paske mwen te genyen yon machandiz ke mwen ta pral peye an Repiblik Dominikèn. Donk, malerezman, yo ale avèk tout bagay, tout bagay nèt, ikonpri paspò m ki te gen viza ameriken ladan l, viza kanadyen. Yo pran tout, tout bagay sou nou nèt. Yo, efektivman. E sa w ap eksplike sa, w ap eksplike la, li pase sou tè dominiken an. Efektivman. Ki demach ou fè? Demach mwen fè, men ni. Mwen genyen papye sa a, ke nou kapab gade la, ki make República Dominicana Policía Nacional, Acta de Denuncia. Se li menm yo ban nou lòske kote yo al lage m nan, yo al lage m nan yon raje. Nan tout madanm ou pitit ou? Non, non, m pa t gen pitit mwen avèk mwen. Madanm ou. Mwen te gen bòfrè m avèk mwen, avèk madanm mwen. Men yo menm, yo, kote yo lage yo a, nan teke grenn mo, teke grenn mo, yo jwenn Ayisyen ki vin ede yo, ki tradui pou yo, ebyen yo mennen yo nan yon pòs polis. E nan pòs polis sa a, se li, yo menm ki fè kontak, ki mennen yo jiska Bani. E lòske yo rive Bani, epi mwen menm kote yo te lage m nan raje a tou, m t ap fè demach pou m jwenn èd, ebyen èd mwen jwenn, mwen jwenn èd ayisyen ki al lage mwen nan yon komisarya. Kote yo lage m nan, se te yon komisarya ki te gen yon sèl grenn polisye ladan l, ebyen li menm li fè kontak avèk biwo santral zòn nan, yo mennen yon bakòp pou mwen, yo mennen m sur les lieux, yo fè foto kote m te ye a, eksetera. Aprè sa, yo fè kontak, yo mennen mwen al jwenn, alò yo mennen m Bani, men mennen m Bani an se nan prè de 5 ou 6 machin polisye yo mennen m, paske kisa k rive, chak kote, pa egzanp, si w ap sòti la pou rive Petyonvil, ebyen y ap lage m Petyonvil, polis Petyonvil yo menm y ap mennen m Kenskòf, ensidsuit, pou jiskaske mwen rive Bani, e se la mwen ta pral rankontre madanm mwen avèk bòfrè m. Gras a Dye, Bondye fè nou sòti sen e sof, yo pa fè nou anyen ot ke sa. Men okenn nouvèl sou kesyon machin nan? Non, nou pa gen pyès nouvèl. Ki jan de machin li te ye? Ok, machin nan se te yon Ford Ranger pick-up nwa, ane 2018. Kisa l te gen ladan l? Li te gen ladan li tout efè pèsonèl nou. Li te gen tout efè pèsonèl nou, e pou, ikonpri kòb ke m ta pral achte, m ta pral peye machandiz la an Repiblik Dominikèn. Konbyen kòb konsa? Pou rezon de sekirite, m pa anvi bay chif la la. E Alexander Galvez, se pa toujou Repiblik Dominikèn sa ou dekri nou. Donk la, nou Sa yon ti aksidan. Nou tonbe dè ni. Sa k pase? Kòman sa ka rive yon moun k ap travèse teritwa dominiken an pou sa sitwayen an eksplike la rive? Edouard Estima. La nou toujou, mwen m toujou di sa isi a wi, ke bagay yo pa tèlman woz lòt bò a gen pwoblèm. E m di w tou gen koripsyon, vòl, brakaj men ame. Se yonn nan maladi ki Sendomeng, koripsyon, e vòl, brakaj pi rèd ke kowona an Dominikani. Kounye a, e la, il revient à Haïti. Mwen kwè ke depi yè nou te pale avèk anbasadè ayisyen an e ki pran sa an chaj. Ebyen la tou, fò ke nou pale tou avèk anbasadè dominiken tou la, paske pliske yo ba w yon dokiman, sa se yon dokiman ke li ye, e Leta dominiken dwe reponn nou la, e li ta enpòtan tou pou rantre an kontak avèk anbasad dominiken an Ayiti, pou ke yo fè sèvi de dwa. Paske non sèlman sa se yon non sèlman yon move imaj tou, men tout moun di Ayisyen do ka Sendomeng nan tou, ya, ki kote pou n ale? Si nou rete la, gen pwoblèm, lòt bò gen pwoblèm, e ankò, se pa plizyè moun, plizyè fwa gen machin, gen Dominiken lè w rive nan fwontyè a, yo ka ba w presyon, depi yo se Ayisyen yo ye menm, depi yo plak ayisyen an, sa vle di ke la se yon pwoblèm li ye. Alò, nou mande plis efò bò kote Leta ayisyen ki nan panyòl, bon, pou nou pa jwe, paske imajine w ta tout fanmi w pran machin nan tout sa. Sa di ou fè 3 zèdtan ap kouri. 3 zèdtan. Sa di menm si m ta sòti la m al Okay tou, m pa jwenn yon grenn polisye sou wout lan tou. Paske si mesye yo abiye avèk inifòm lapolis pandan ke se de bandi, yo pa kwaze avèk ankenn patwouy tou ki te ka kanpe yo tou, menm jan si m ta sòti la m al Okay epi m pa jwenn yon grenn polisye sou wout mwen. Si w pèmèt mwen reponn Pierre Renel, alò se Guerrier Dieuseul. An reyalite, menm si yo te rankontre yon bakòp polis, yo pa t ap konnen. Pou jan yo mete m nan, kote yo mete m nan, e yo foure yon chemizèt nan tèt mwen, yo, chak kote y ap pase, depi li nesesite ke yo ralanti, yo peze m plis pou m antre nan fant kote yo mete m nan. Men machin yo an li menm, se yon machin vit la tente. Vit la tente. Vit la tente. Wout la tente. M pa konn si te Galvez k ap reponn kesyon sa. Ki konsèy koulye a, ou menm ki viktim, Galvez, ou menm ki konnen Repiblik Dominikèn trè byen, ki konsèy ou kab bay moun ki ap travèse lòt bò a apre sa k rive? Bon, premyèman, lè nou, depi moun nan di w, depi w gen yon machin nan men w, w ap al Santo Domingo, fè anpil atansyon, men tou, konsèy m te ka ban nou la, depi Ayiti a tou, bagay yo pa fin bon Santo Domingo. An nou gade lakay nou, paske imajine w sa l ta pran achte yo, se paske si l t achte an Ayiti, yo t ap koupe kou l nan pri yo t ap ba li a tou. Sa di ke gen yon amelyorasyon pou nou mete bò lakay nou, e m kwè ke se nan pa ka viv nou menm an Ayiti ki fè Ayisyen ap ale konsa, Ayisyen ap pèdi kad. Okontrè, ap achte kay, y ap pran kay yo nan men yo tou, y ap fè yon seri de bagay ki pa sa, se paske nou menm nou pa kolabore isit. Alò m kwè ke yon antreprenè konsa ki ap achte, fòk gen yon magazen ki ta bay, an gwo, ki vann yo. Ayisyen ta pral achte lòt bò a, nou pa genyen l bò isi nou menm. Se pa paske n pa genyen l bò isit, men se pa paske. Se paske y ap koupe kou l, y ap chatre l, se sa k fè l oblije ale. Akoz de yon chatri, kounye a men li pèdi machin li. Donk nou chatre l tou sou fwontyè avèk frè yo. Non, ou di se mwen, men e pa mwen, se mwen di. Non, pa de dominiken yo. Non, ou di se mwen. Non, atansyon, fè yon erè. Bon, Alexander, ban m di w. Gon moun ki di m, èske w okouran de pratik sa a? Dominiken yo gon lòt teknik pou vòlò ayisyen, yo klaksonnen w, fè w siy ke machin ou gen pwoblèm, yo kanpe, yo kanpe w, yo montre w ke ou an pàn, epi dans la foulée, yo fouye machin nan, yo vòlò sa w genyen. Se vre? Bon, e se vre, men li trè ra pou yo fè l. Sof ke mwen di w, depi ke w janbe fwontyè a avèk machin nou, gen yon pakèt rega fò w genyen. Sa vle di ke gen yon seri de Ayisyen lè yo janbe nan fwontyè a, yo pè moun nan. Non, men m pa pè moun nan, m gen machin mwen dayè, e sa k fè ou wè m byen kontan. Ou pran novè avèk machin nan fwontyè a, ou fè papye, ou fè asirans. Piske w fè asirans machin nan avan, e pa vre ou fè asirans li? Kounye a asirans lan dwe remèt ou machin nan. Paske ou fè asirans pou li. Okontrè, se sa k fè mwen di w konsa, Leta ayisyen, ou sipoze al nan ministè afè etranjè, depi sot nan radyo a la, yo dwe tan pase w, piske ou gen yon asirans. Asirans. Asirans, paske. Pou ki peyi? Pou ma, non, pou Santo Domingo. Lè w antre, lè w pase avè yon machin, ou dwe fè asirans machin nan dabò. Men èske l kouvri vòl? Non, sa vle di ke, non, nan ka sa, li oblije kouvri l paske machin nan se dominiken menm ki pote l ale. Non, e pa nan ka sa, non. Non, nan ka, non, nan ka sa. Kote dokiman asirans sa? Ki sa? Non, men, sa se yon dokiman ki ekspire, sa m ap montre nou la, men nan machin nan, sa k nan machin nan, li ajou. Li ajou. Sa se youn ki te ekspire ke m te gen depi ane dènyè. Non, men kisa yo di yo kouvri ladan l nan asirans? Bon, yo pa di m anyen. Non, asirans la kouvri, asirans la, li kouvri aksidan pou yon peryòd. Alò, nan ka pa, nan ka pa misye a li menm, non, non, nan ka pa misye a li menm, kòm se vòlè dominiken ki pran machin nan nan men misye, e lapolis nasyonal dominikèn ba li yon papye, yo bay yon akt, sa vle di yo fè yon konsta ke machin nan reyèlman se Dominiken pran l kounye a la, e se ou menm, ou dwe ale nan ministè afè etranjè, ou dwe al nan anbasad la, pou yo kapab reponn ou, paske se machin nan pran. Men jodi a la ankò, ki koz, koz la ki fè Ayisyen yo prale, se paske nou menm, pa bò isit, lè moun nan bezwen achte yon bagay, ou pa bezwen achte yon machin, yon pyès machin, ou bezwen achte yon bagay, se kou yo koupe, se yonn nan, se yonn nan bagay. Si nou, pou nou pa vle sa rive ankò, kisa pou nou fè? Nou dwe mete nou an kesyon pou ke nou ede pòch pèp la tou, paske gen yon seri de bagay n ap achte Ayiti, gen yo Ayiti, men nou oblije ale nan pàn yo al achte yo, e se nan sans sa ki fè toutotan ke nou pa ka pran konsyans ke nou gen moun pou nou nan peyi a, ebyen sa ap toujou pase. Se byen malere. Alexander Galvez, nou te nan ti koze nan panyòl, m pa konnen ou t ap ajoute, paske la nou pral fini, pou nou jis pran yon dènye pwen pou nou fini ak ti koze nan panyòl. Ok. E an tou dènye lye, m ap remèsye tout moun ki te ede m, ki te ede madanm mwen avèk bòfrè m nan sikonstans ke nou te ye, pami lèkèl nou genyen yon mesye ke nou rankontre an Repiblik Dominikèn ki se Carlos. Bon, nou pa gentan sonje pran rès non li. Misye se Carlos. Li desann kabann li, li ban nou dòmi e nou te dòmi vrèman pèzibleman. E n ap di ke tout moun k ap tande m, k ap gade m la, an nou kontinye fè Bondye konfyans paske gen kote m sòti la, si se pa t volonte Bondye, m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap la jodi a pou m ap pale, pou m ap temwanye la. Donk, m ap di mèsi ak tout moun ki te ede m, ni kilomèt 59 la, ni kote yo te lage madanm mwen an, ni tout lòt moun nèt ki ban nou èd. N ap di yo kontinye, n ap di nou se pa, an menm tan, n ap di nou se pa tout Ayisyen ki pa bon. Menm si y ap di Ayisyen pa bon, Ayisyen pa bon, se lè w deyò pou konprann kisa ki Ayisyen an. Wi, yo fò jwenn bon grenn. Donk se pa tout Dominiken ki pa bon tou, Alexander Galvez. Non, nou se yon bon Dominiken. Non, paske yon kesyon mare, atansyon, atansyon, paske ou vle lage yon bòl cho nan men m granmaten an la, men kanmenm tou, Bob la kòm temwen, Bob p ap kite w nwaye mwen, ay Bob se Bob pa mwen. Donk gen bòn nouvèl tou. Wi, etidyan ayisyen yo. Gen bèl nouvèl. Bòn nouvèl la se ke prezidan Abinader, anfen, li reprimande menm moun ki te bay lòd la deja. Alò, li te gentan bay lòd la, men moun nan te gen lòd la pou li. Alò, yo fè yon kout ayisyen ladan li. Ki lòd li ye? Se ke li otorize minis afè etranjè, ebyen, dorenavan pou li bay viza pou etidyan yo gratis san yo pa peye yon goud. Oke, kisa l ye? Se ke moun ayisyen, pa egzanp, Kiba Lawona, ayisyen ki nan Punta Cana, La Romana, Higüey, ebyen, y a gen pou yo pote dokiman sa yo nan anbasad la. Ebyen, Ayisyen tou ki Santiago, nan tout zòn nò a, y a gen pou yo dokiman sa yo nan konsila, e se konsila Santiago a avèk anbasadè, anba anbasad Dayiti nan Panyòl, ebyen, ki gen pou yo transmèt dokiman sa yo via ministè afè etranjè pou yo kapab fè swit legal pou viza yo, men se totalman gratwi pou tout etidyan, a rezon de 250 viza pa semèn, sa vle di 1000 viza etidyan pa mwa. Se sa ke Leta dominiken, ebyen, akòde avèk Ayisyen yo pou yo ka sispann sote kò yo nan tèt chaje sa, nan fè peye 60 dola chak jou pou renouvle viza. Dorenavan, se gratis, san w pa peye on goud lesko. Se sa ke Abinader bay minis afè etranjè dominikèn nan, ebyen, ministè afè etranjè ayisyèn nan tou, anbasadè ayisyen nan tou, an Dominikani, nan Panyòl, yo okouran e yo kòmanse livre 250 viza etidyan pa semèn. On sèl pwen ki rete pou n fini, se pwen konparezon, kijan de peyi yo, atravè ministè lakilti yo, jere tras, ou prezève tras, si w vle, fondatè nasyon yo, ke se an Repiblik Dominikèn ou an Ayiti. Ou enterese a kay Jean-Jacques Dessalines e kay fondatè Repiblik Dominikèn nan, ki se Egzakteman, lè w rive nan Juan Pablo Duarte. Duarte. Lè w rive nan San Francisco de Macorís, w ap wè kay sa a, kòman minis kilti pèp dominiken an. Se ministè kilti. Ministè lakilti, wè kòman yo vlope kay la. Sa vle di ou santi gon Leta prezan, e se yon kote yo vlope, sa vle di ke yo mete l nan mitan, sa vle di yo antoure l. Yo malouk. Ok, non, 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 yo pa malouk. Mesye pa fè sa, pa fè sa. Yo pa malouk. Sa vle di yo vlope kay la. Lè m di yo vlope kay la, sa vle di ke, non, mesye pa fè sa. Nou gade bagay la. Nou an dirèk, mesye. Nou gade bagay la. Non, lè m di vlope a, sa vle di ou pa konprann li. M di w yo vlope kay la. Sa vle di ke yo antoure. Yo antoure kay la, ou santi gon prezans Leta. Pa kont, lè w rive, lè w al Machan Desalin, ou al nan ti kay Desalin nan, sèlman se lè gen fèt chanpèt, ou wè yo ba w yon penti ble e blan, epi malfektè vin fè degre, vin fè maji, oke, nan kay Machan Desalin. Men ou pa wè, si yon moun, tout Ayisyen ap di Santo Domingo, lè w rive kote yo depoze kadav Duarte aktyèlman la, menm yon sirèt ou pa gen dwa manje nan zòn nan, alè w pou ta jete po a atè bò kadav la. Men poukisa, pa egzanp, ministè kilti ayisyèn nan, ebyen, se konsa yo wè Desalin, tankou yon senp ti vakabon? Poukisa se konsa yo wè menm kote Desalin la nan Pon Wouj? Non, se Leta, Leta menm. Non, non, se pa, non, se pa, si w minis kilti yon peyi, se pa pale franse, non. Fò w pale kreyòl la tou, fò w wè, etanke Ayisyen, fondatè nasyon an, gon seri de bagay li pa merite. Lè w rive Machan Desalin, mwen di w konsa, sèlman lè gen fèt chanpèt, ou gon seri de malfektè, yo penti kay la ble e blan, epi y ap fè degre, y ap fè makak nan kay Desalin nan. E poutan, e poutan, lè w ale San Francisco Macorís, kote Duarte te abite a, ou wè kay sa a, minis kilti a, yo antre avèk tout respè, tout bagay sa pwoteje pa ni lame, ni lapolis, ni lapolis minisipal, e ni minis afè etranjè tou, yo, afè etranjè tou, yo pwoteje sa. Tout minis met ansanm, yo pwoteje sa paske li se yon patrimwàn, non sèlman pou peyi a, men pou lemonn tou y ap ki vin gade. Men jodi a la nou menm, sa nou fè pou Desalin la? W ap wè, alò minis kilti a l ap pale avèk bouch li men longè, men alò, men vwala. Men kòman yo maltrete yon peyi, men kòman yo maltrete Jean-Jacques Dessalines, yo trete le pire kon ti vakabon, e tandiske lè w wè Santo Domingo, ou wè Duarte, menm ri yo, Lajimani, si w wè sa yo fè pou Duarte, yo mete yon plas piblik, e pa okenn malere dominiken ki genyen dwa vin vann ni poul peyi, ni vye poul blanch yo, anyen nan plas piblik sa. Okontrè, nou menm nan Desalin nan la, sou channmas la la, se la nou fè pipi. La nou fè tout bagay. Men kòman nou wè peyi a etanke Ayisyen. Mèsi bokou. Deux États, deux visions différentes. Merci beaucoup Alexander Galvez. 7h31 minutes en Haïti. Menm jan ak an Repiblik Dominikèn. E la, nou retounen an Ayiti, Guerrier. Wi, avèk aktyalite an, jodi an fè 8 jou pratikman. Se te yon lendi. E aparèy, jèn gason sa t ap benyen nan san l, nan tèt chavann nan. E donk, se tout moun konnen l sou non Robo Scorpion. Donk, avèk nou an studio, manman li, sèl pitit gason an ke l genyen, li pase nan studio a maten an. Madam, bonjou. Pale plis nan mikwo an. Bonjou. Mwen salye nou nan non Jezi, m salye tout estaf Radio Caraïbes, m salye nou nan non Jezi. M salye tout pèp ayisyen ki te fanatik Wobo e Skòpyon, mwen salye yo nan non Jezi. E tout pèp ayisyen, menm lè w pa t, ou te konnen Wobo e Skòpyon, e menm lè w pa t konnen l, menm lè w te tande pale de li, mwen salye tout moun nan peyi Dayiti, m salye yo nan non Jezi de Nazarèt. Kisa w aprann? Kijan nouvèl sa rive sou ou? Nouvèl lanmò Wobo Scorpio, sèl pitit gason w lan. Wi. Chak ane, mwen fè yon kwazad. M se yon sèvant Bondye, se dansez mwen te ye. Ok. M ap danse depi a 12 an daj. M al nan plizyè peyi etranje, m konn al danse nan Palè Nasyonal. Pa gon otèl nan peyi Dayiti m pa danse. Tout otèl nèt, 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 m danse ladan l. M te fonde yon twoup ki rele Wonga Ayiti Show. E manman m te konn bat mwen anpil. Li di chak lè m al fè repetisyon, lè m vini yo bat mwen poutèt kisa yo di timoun debyen pa dwe al nan bagay sa. Kwak yo bat mwen, m ale pi rèd. Se yon vwazinay ki di, men madanm ou touye pitit la a baton. Yo bat mwen a rigwaz fil kouran. Epi gon vwazin ki di, men si w bat li konsa, men l ap vwayaje wi, ou wè dans l ap fè a, l ap voye l pati. Ebyen fanmi, e se konsa. Claude François te antre ann Ayiti, epi twoup lan t al danse nan Habitation de l'Éclair, epi l tèlman krezi pou gwoup la, mwen menm mwen konn kraze boutèy, m pran boutèy sou tab tout moun k ap bwè, epi m kraze l, epi m met ajenou. M di Letènèl, ban m lavi non. Se pwoteje m, se lavi m m ap chache. Epi m resite Notre Père, m leve, m kraze boutèy yo, m ponpe sou yo, pye atè. M konn kouche sou boutèy yo, men m mete kèk ti soutyen pou do m ka parèt, pou m kapab bouje sou boutèy la. Mwen konn pran de kòn bèf, mwen mete gaz ladan l, mete bwa pen, epi dife a limen. Men flanm dife a pa boule w. Se gonm bwa pen an pou pran prekosyon, si l tonbe sou po w, l ap leve a po w. Ebyen, konsa, Claude François pati a Pari, li fè kontra, l te vini avèk enpresaryo l, epi twoup Wonga Ayiti Show te pati a Pari, n al tout an Swis, n al tout Gwadloup, epi n al danse avèk twoup la. Kounye a, vini sou lanmò Robo Scorpio an avè nou, non. Ann Ayiti, m pa t ko fè manno. Se lè m vin sot lòt bò, mwen fè manno. Lè m ansent manno, an 83, m te ansent yon mwa. M ansent an 83. E mwen akouche manno an 84. 84, Manno kòmanse grandi, li kapab te gen yon 5 an, yon 6 an. Men, lè m monte yon machin, m ap preche nan machin nan, li di, manman, pe bouch ou. Se mwen Bondye bay mesaj la pou m bay. M fèmen bouch mwen, li kòmanse preche nan machin nan. Yon lòt moman, kote ti pastè, moun nan machin nan di, kote ti pastè sa a sòti l ap vin blabla la? Epi sa di, ou pa gen dwa di l sa. Anpil lòbèy nan machin nan. Manno di, manman, sa ou gen la? Yo prèske goumen. E kisa w tande menm sou sa k rive pitit ou a? Sa yo di w? Bon, mwen m pa t konnen, m pa t konnen. Se kwa, nan vandredi. Li pa t viv menm kote avè w? Non, se Petyonvil li rete, mwen menm m rete Kafou. Epi touleswa mwen rele l. Pandan m rele l, epi m toujou mande l, kòman w ye? Paske m konnen se yon moun pwogram li ye, l toujou al nan pwogram. M mande l kòman l ye. Li di, manman mwen la wi, e kouche m kouche m pa sòti. M anvi wè w wi, sa k fè m pa vin wè w, paske Matisan pa bon. M di, enben pitit mwen rete la. Bon, se konsa, vandredi, mwen rele Manno, m di, bon, yon eleman k ap joure m la, m pa konn sa m fè l. Manno di m, m ap desann. Manman, m ap vini. Lè l desann, eleman an gentan al fè wout li. Kounye a, li di manman, kote eleman an? M di l al fè wout li. Epi se konsa, se te dènye jou m t ap wè Manno vin wè m, li di m men yon lekòl de dans lan rele l, li p ap ka rete, li ale, l al nan lekòl de dans lan, se te dènye jou mwen te wè Manno vandredi. Alòske mwen t ap fè yon kwazad bò Lamarin Ayisyèn, m te kòmanse 26 avril. Epi se konsa nou t ap tèmine lendi, lendi ki te 3 avril. Mwen, m pa konnen si Manno mouri. M pa konnen si Wobo mouri. Paske mwen, m ap danse, m fè pase yon mizik sou podyòm nan, epi m ap danse sou podyòm nan, epi Manno mouri a 4 è, m pa konn sa. Kounye a, nou tèmine a 10 è. Nan mèkredi maten, pandan m nan mèkredi maten, m tande yon moun ki di m, tout moun nan zòn kote m rete a konnen Wobo Eskòpyo mouri. Mwen, m pa konn sa. Kounye a la, m gen yon mesye nan lakou a, li di m, Sèlsi, ou èske w pran nouvèl pitit ou a? Kè m kase. Li di, èske w rele l nan telefòn? M di, wi, m rele l, li genlè pa gen chaj. Li di, moute wi, al lakay li Petyonvil pou konnen sa l gen. M di, enben, sa l gen? Li di, enben, tout moun ap di Wobo mouri, ale pou kapab konnen èske se vre. Lè m moute Petyonvil lakay li, tout moun di egzakteman li mouri, m pete rèl. Kounye a, lè m pete rèl, mwen desann lakay mwen, mwen vini, se lè a mèkredi mwen konn Wobo mouri. Kisa w fè aprè sa? Èske w depoze plent, ou al DCPJ? Wi, se jodi a mwen pwale, paske mwen pa t konnen si li te atè, epi se konsa ke m. Sa di w poko wè l? Ou poko. Non, non, paske yo te leve l mete nan mòg. Nan mòg. Kounye a, sèvitè ki avèk mwen an la, se frè m, epi li leve, li fè yo leve Wobo Eskòpyo, epi lè l vini, l al nan mòg la, li fè foto l, voye pou mwen, ebyen se sa k fè m kwè ke Wobo mouri. Bon, tout moun ap mande m, yon sèl pitit ou genyen, mwen m pa janm ansent, paske ou konnen akoz de levanjil, lè w pa marye, ou pa ka al. Non, non, m ap pale w de li menm. Non, se de li menm m ap pale w. Ah, ok. Non, èske l te gen pitit li menm? Pa ou menm, se pitit ou kanmenm. Non, mwen konn sa m ap di an, wi, sèvitè. Mwen di w konsa ke depi m konnen m ansent Manno, m pa janm konnen Manno vin di m li gen pitit. Ah, ok. Ou konprann? Ok. Du courage, du courage, kenbe n enfòme pou swit yo. Dakò? Wi. Men sèlman, kòm mwen ap pote mesaj la, e m ta renmen pote yon koreksyon, e gen moun ki di m li gen pitit. Mwen menm, m ap pale nan radyo a la. Ou pa okouran? Mwen wè 2 foto lè m al lakay li a, 2 foto timoun, men chak e 2 manman. Alò m pa konnen yo, e mwen chagren, m poko konn kilè m ap fin kriye. Paske pitit la te ban m afeksyon anpil, m gen dwa rete konsa, li di manman, ou manje ou pa gen kòb, epi l di bon al nan moncash. Sa sèlman se yon abitid. Sa vle di m ta renmen pote mesaj la pou moun, 2 medam sa yo mwen wè nan foto, yo chak a yon pitit nan men yo a Wobo, mwen di m ta renmen konnen pitit pitit mwen. E m ta renmen pote yon mesaj tou a la nasyon. Bondye di m konsa m ap bay mesaj la pou pèp ayisyen kapab gen jistis lakay yo, se paske pa gen jistis ki fè mwen pa konn kiyès ki tiye pitit mwen an, men Bondye konnen. Alò, Bondye te ban m yon mesaj pou m te bay, li moutre m, li pale avèk mwen, li di m konsa ke Ayiti, li gen plan pou Ayiti. Li di, jan w wè y ap imilye peyi Dayiti, li gen plan pou li avan Jezi vini, li pral restore peyi Dayiti, pral gon revèy ki pral eklate nan peyi Dayiti, men l ap netwaye peyi a avan revèy la eklate. Bondye di m konsa ke lanmè a pral moute, alò m ta swete, amèn, alelouya, m ta swete pèp ayisyen pran Jezi kòm sovè pèsonèl yo, paske Bondye pa konn pale pou granmesi. Dakò. Mèsi bokou. Epi li di mwen, li di m, m pral fini wi, li di m konsa ke se lanmè a k pral moute avèk tranbleman de tè a k ap tounen ankò, e sa k fè l ap fè ravaj. Gen moun nan peyi etranje k ap antre nan peyi Dayiti vin konvèti. Gen moun k ap pran refi epi l pase lòd apre bagay sa a, epi li pral restore Site Solèy. Si w pa gen kat VIP ou pap antre nan Site Solèy. Alò, se mesaj sa a mwen bay pèp ayisyen, pran Jezi avan l two ta, paske jou w wè a, se pa jou a w konte, ou konn konbe w gen, ou pa konn konbe w rete. Dakò. Mèsi bokou. Dakò. Mèsi anpil, madam. Yon jèn moun ki gen, ki plen avni devan l. Se konsa pitit tè a ap sot tonbe, grenn pa grenn. Nou pa konnen kisa pou nou di. Nou pa konnen kisa pou nou fè. La seule chose, se sèlman Bondye ki ka di yon mo, e n ap tann repons nan men Bondye kanmenm pou l di yon mo pou nou. Paske sa li menm, li pa ka rete konsa ann Ayiti, li pa ka kontinye konsa. Ann Ayiti, se kòmsi m ta di w, yo di w konsa ke, a, ou mèt poko mouri, ou mèt fou yon tou mete tèt ou, se konsa. Bagay yo vrèman konplike ann Ayiti. Anpil moun, anpil jèn Ayiti, sa k nan tèt li kounye a la, se kite peyi Dayiti pou l ale yon lòt kote. Y ap kouri dèyè yo tout kote. Se pa fòt yo. Paske yo vle sòti tèt yo. Yo vle viv. E menm yon lòt nasyon k ap gade Ayisyen, lè pa egzanp yo wè Ayisyen ta rive lakay yo, franchman, yo ta sipoze pa ba yo move jan. Yo ta sipoze fè tout mwayen posib pou yo ba yo papye, pou yo fè yo viv. Èske w wè sa m di w la? Paske peyi pa nou pa bon. Li pa bon vre. Men, n ap still pran imilyasyon. Ou imajine w, kowona li menm ap touye moun nan tout peyi. Pa bò lakay nou, se diferan. Men nou gon lòt pongongon. Ou konn tande pongongon? Bagay afè bandi sa a, s on pongongon li ye ann Ayiti wi. Pandansetan, lòt peyi li menm, yo genyen kowona, èske w wè sa m di w la, si w pran prekosyon, si w kenbe prensip yo, li pa pa rive pran w, men Ayiti a li menm, menm si w pran prekosyon, m pa konnen ki prekosyon, se kite pou w ta kite zòn kote w ye a, ou dimwens kite Ayiti nèt pou w ta santi w plis an sekirite. Se konsa m wè l. Pandansetan, tout peyi gen ensekirite wi. Èske w wè sa m di w la? Men Ayiti li menm, li pi mal. Mezanmi, videyo sa mwen te pote pou nou, se yon ti konsyans chak grenn Ayisyen. Èske w wè sa m di w la? Sitou moun ki ap panse mal pou lòt Ayisyen parèy yo. Se konsyans. Si tout fwa m se frè w, m se sè w, menm si nou pa soti nan menm manman, nan menm papa, men nou se frè, frè ak sè. Ok, fòk ou pa rayi wè m, fòk len pa rayi wè lòt pou nou kab viv. Paske Ayiti ka bèl. Èske w wè sa m di w la? Ayiti pa gen ensekirite, men se nou tout pou ki mete ansanm pou sa ka fèt. Ebyen mezanmi, m espere ke nou te tande videyo sa epi fè yon kòmantè ou santi ki ap manje kè w, ki ap rache kè w. Pale ansanm avèk nou. Di nou kisa w panse de Ayiti. Ok epi toujou fè yon ti priyè bon m pap di ti priyè non toujou leve Ayiti devan Bondye pou Bondye li menm kapab ede nou paske nan sa nou ye la se sèlman Bondye ki ka ede nou merci merci babay porte nou.